Salut la team, comment allez-vous? J'espère que vous allez bien. Byenvini ankò sou chanèl paw la. Mèsi avèk ou menm ki te la depi byen lontan, mèsi avèk ou menm tou ki apèn abòne, oubyen si se premye fwa ou tonbe sou videyo a e ou poko abòne, n ap mande w fè sa kounya paske ou p ap regrèt. Videyo sila se yon videyo ke m te vle pote pou ou depi byen lontan, men pwoblèm tan fè ke mwen pa t gen tan pote videyo a. Donk jodi a mwen jwenn yon ti tan, mwen di bon, e poukwa pa, poukisa pou mwen pa pote videyo sa, pou m kapab montre w oubyen ba w yon ti apèsi kòman ou kapab byen manje a tab. Asireman ou deja konnen ke chak kontinan gen metòd pa yo pou yo manje sou tab. Kontinan ameriken an gen metòd pa l, Ewop gen metòd pa l, ann Azi yo manje yon lòt fason, ann Afrik tou yo genyen yon lòt pwotokòl. Jodi a la nou pral fè yon ti apèsi sou de metòd ki yon ti jan pi popilè yo ki se metòd ameriken an avèk metòd ewopeyen an. Avan menm nou antre nan metòd yo oubyen nan prensip yo oubyen nan règleman yo pou nou di w men kòman, men kòman, an nou al gade erè ke ou pa dwe fè pandan ke ou a tab. Premye erè ke ou pa dwe fè avan menm ou chita a tab, se chwazi chita san ke envite a pa ba w chèz pou chita. Li poko mete w a tab. Ou rive se vre, men si envite a pa fè w siy oubyen li di w ou mèt chita, pa gentan pran plas ou sou tab la pou gentan chita, pou gentan ap rale chèz ou. Pa fè sa. Dezyèm erè ke ou pa dwe fè, lè envite a fin mete w chita epi ou chita, tyen aske pou pa kòmanse fè anyen. Ou te mèt te swaf, kou w te swaf, yon ti minit pou tann lòt moun yo p ap gentan fè w mouri pou sa, donk tann moun yo. Pa kòmanse ap bwè, ni kòmanse ap goute, si gen kèk ti bagay sou tab la, pa kòmanse ap touche anyen. Tann lòt moun yo pran plas yo. E dèke yo sèvi w, pa kòmanse manje anvan lòt moun yo. Keseswa se yon dine an fami, kèlkeswa, oubyen se envite yo envite w, oubyen se nan yon restoran, pa kòmanse manje ansanm anvan lòt moun yo. Byenke ou wè yo sèvi w, men pa kòmanse gentan ap manje. Byen petèt, famiy lan, li remèsye Dye anvan, donk vwala ke yo menm, dèke yo pral priye pou yo kapab manje, epi ou menm ou gentan gen gwo bout vyann ou nan bouch ou, li pa fè bèl. Tann moun yo ok, tann moun yo epi dèke yo kòmanse ou menm tou ou kapab kòmanse manje. Twazyèm erè ke ou pa dwe fè, lè tout moun fin chita kounya, premye sa wap gen pou fè se sèvyèt la wap gen pou ou pran. Ou pran sèvyèt ou, epi kounya ou ouvri sèvyèt ou sou ou. Ok? Ou ouvri sèvyèt la sou ou. Kounya erè ou pa dwe fè avèk sèvyèt la, se tire l sou pwent tab la, oubyen annik voye l konsa, oubyen mete li tou konsa, non. Pa fè sa. Dèke ou fin chita, pran sèvyèt ou, ouvri l sou ou. Ouvri sou ou a paske li pi pratik pou ou dèke w ap manje epi ou siye bouch ou. Oubyen tou, li pwoteje w tou si toutfwa ta gen kèk ti myèt ki tonbe. Byenke ou dwe fè maksimòm, bay maksimòm de ou pou evite yon ti myèt tonbe. Men tou sèvyèt la li pwoteje w si toutfwa ta gen yon ti myèt ki tonbe pou li pa sal rad ou pou l tonbe sou sèvyèt la. Lòt erè pou pa fè, se gen kontwòl men w sou tab la. Ok. Pa bliye y ap vin sèvi w sou bò goch. Epi y ap desèvi w sou bò dwat. Le pli souvan, sèvè la, si se nan yon restoran w ale, sèvè la anvi sèvi w. Men ou pa ba l posiblite a pou l sèvi w. Kòman sa? Dèfwa nou konsa. Imajine w sèvè la, li ap vin sèvi w, pa vre? Epi ou menm ou konsa. Oubyen ou konsa. Kounya asireman li gen krentif, epi ou konsa sou tab la, epi w ap pale, w ap fè jès. Kounya li poko ka sèvi w vrèman. Paske imajine w, l ap vini avèk pla a, pandan w ap pale, w ap fè jès la, men ou ka tou pase pran manje a, ou voye l lòt bò. Donk, men w yo Dès que ou a tab, ou dwe kontwole yo. On fason pou sèvè la kapab sèvi w nòmalman, epi pou li kapab desèvi w tou nòmalman. Pa mete men w yo, pa blayi men w yo sou tab la. Pa pran men w yo mete yo sou tèt ou. Men w dwe konsa. Ok. Byen ke gen kèk peyi, yo pa vrèman kritike lè moun nan mete koud bra l sou tab. Gen kèk peyi ki pa kritike sa, men li plis konseye pou w pa fè l paske majorite peyi pa rekòmande l. Lòt erè pou w pa fè ankò, lè ou sou tab la, ou kapab jwenn plizyè kouvè. Sa pral depann de manje y ap vin sèvi yo. Li gen dwa pa konsa, li gen dwa plis, li kapab mwens tou. Ou kapab jwenn ti kiyè desè a la, ok, kèlkeswa kantite kouvè ou jwenn oubyen jan ou jwenn kouvè yo ranje, pa chanje yo plas. Gen moun, pou yo kapab santi yo pi alèz oubyen pou yo kapab mete men yo, yo retire kouvè yo, yo fè yo fon sèl, epi yo mete yo la. Pa fè sa. Li vrèman pa bèl, li vrèman pa rekòmande ditou pou fè sa. Egzakteman jan ou wè kouvè yo ranje a, yo gon rezon ki fè yo ranje konsa. Se pa rapò avèk manje y ap vin sèvi w yo ki fè yo ranje kouvè yo konsa. Donk, kite kouvè yo egzakteman jan envite a oubyen yo te ranje yo nan restoran an. Kite kouvè yo ranje byen. Lòt erè pou ou pa fè se konsènan posti w. Pa bliye lè w a tab ou dwe chita dwat. Se pa chita konsa, ni chita konsa, ni chita konsa, non. Pou ki rezon? Se pou evite aksidan ki ka pase sou tab la. Paske lè w pa chita dwat, gen chans pou manje, pou dè myèt ap tonbe. Paske piske w pa chita dwat, manje a, w ap pran, li ka ap sot tonbe. W ap sal tab la, l ap tonbe atè. Paske posti w la pa bon. Ou dwe chita dwat pou ou kapab manje. Ok. Lòt erè pou pa fè, se pa bese al pran manje a. Pa mete tèt ou nan asyèt la pou w al pran manje a. Ou pran kouvè la, epi w bese pou w al pran manje a mete nan bouch ou. Non. Ou dwe chita dwat, epi ou pran manje a vin jwenn ou. Si ou chita dwat epi ou pran manje a vin jwenn ou, p ap gen twòp difikilte, p ap gen myèt k ap tonbe. Ou konprann? Men, lè ou pa fè sa, epi ou bese pou al pran manje a, gen anpil chans pou manje a sal rad ou. Sitou si se yon manje likid, si se yon soup, si se yon krèm, kèlkeswa sa l ye a, epi ou bese, gen chans pou li sal rad ou paske ou foure tèt ou nan asyèt la. Non. Li pa bon. Se yon erè grav li ye. Li pa bon. Ok? Donk, le mieux se chita dwat epi pran manje a vin jwenn ou. Lòt erè grav pou pa fè, sitou lè ke se pa a 2, sa konn rive lè gen anviwon 5, 10, 20 moun ki a tab k ap manje, erè sa konn pase anpil. Se lè moun ki bò kote w la di w, silvouplè pase l sèl la, oubyen pase l piman an, oubyen pase l kèlkeswa epis ki ta gen sou tab la, li di w pou w pase l li silvouplè. E vwala ke ou menm, se la ou pral komèt erè a, si epis la pa pre w, si sèl la pa pre w, w al eseye pran l kote l ye a. Pa fè sa. Se yon erè grav li ye e ki gen gwo konsekans. Poukisa? Se paske imajine w, moun nan chita bò kote m la, li mande m sèl la, sèl la la, sèl la pa pre m. Donk, m ap fè konsa. M ap eseye pran sèl la. Nou wè sa k ka rive? Nan eseye pran sèl la, m ka chavire tout sa k sou tab la. E li pa rekòmande tou pou m ap pase men m sou manje lòt moun ki bò kote m yo. Li pa fè sans. Epi tou, m ka fè gwo aksidan. Kisa w dwe fè nan sans sa a? Lè moun ki bò kote w la mande w sèl la, si sèl la pa pre w, ou di lòt moun ki bò kote w la, pran sèl la pou ou. Donk, de men an men. Epi lè w ap remèt li tou, se de men an men ou fè l pase rive jwenn moun ki bezwen sèl la. Pa pase men w sou ji, diven, dlo, manje, kèl, pa leve men w sou tab la. Lòt erè grav pou ou pa fè, se pa mete anyen ki sot nan bouch ou nan asyèt ou a ankò. Li pa bon. Kèlkeswa, m pa konnen, kèlkeswa rezon an, si se renmen ou pa renmen l, si se pike l twò pike, si se gou l pa gou, pa mete anyen ou te fin mete nan bouch ou nan asyèt la. Keseswa se asyèt de baz la oubyen lòt asyèt ki pa anba, pa mete anyen ki soti nan bouch ou nan asyèt la. Si w ta gen yon manje nan bouch ou, ou mete l, epi ou vrèman pa ka manje l, ou pa ka vale l, ou pa ka dijere li ditou, oubyen li pike, ou alèji ansanm avèk piman, li fasil. Sèvyèt la ki te sou janm ou an, ou fè konsa. Diskrètman, san moun ki bò kote w la pa menm sispèk sa menm. Ok? Epi, ou plwaye li nan sèvyèt la, ou ranje l, san moun ki bò kote w yo pa menm rann kont sa menm. San w pa fè lèd avèk figi w do, paske si w fè lèd a figi w, y ap gentan sispèk sa, si w fè konsa. Tout moun ap gentan wè se sa ki te nan bouch ou a, w ap jete. Ok? Erè pou pa fè, donk se yon rapèl li ye, mwen konnen ke nou te gentan konnen l deja, se pa pale ansanm avèk manje ki nan bouch ou a. Ou ka apèn mete manje nan bouch ou epi yo poze w yon kesyon. Ou pa oblije paske yo poze w kesyon an pou w ap ha, pou w ap reponn. Non. Ou fin mete manje a nan bouch ou, epi yo poze w kesyon an, se pa grav pou sèlman pran le tan, ou manje, ou vale l, ou reponn. Lòt erè pou ou pa fè, se fason ou siye bouch ou ansanm avèk sèvyèt la. Gen moun, malgre li gen sèvyèt la pou li siye bouch li, bouch li toujou genyen kras manje. Sa k fè sa? Se fason li siye bouch li a ki fè sa. Gen moun, sitou mesye yo, sa konn rive. Medam yo, pa tèlman piske nou pa gen bab. Nou pa gen, alò nou pa gen bab, nou pa gen moustach. Donk, piske medam yo pa gen bab, yo pa gen moustach, moustach la dèfwa li kenbe, li konn kenbe manje, li ka kenbe yon grenn diri, li ka kenbe yon kras manje. Erè pou ou pa fè lè ke ou konnen w se yon moun ki gen moustach, ou konnen w gen bab, se pa siye bouch ou konsa. Non. Lè ke ou konnen w gen moustach, oubyen w gen bab, siye bouch ou konsa. Se sa k fè li rekòmande pou gason yo siye bouch yo konsa. Lòt erè pou ou pa fè se evite plede manyen cheve w oubyen foure dwat ou anndan zòrèy ou, anndan tou nen w, oubyen eseye retire yon kras manje ke ou santi ki kole nan fant dan w, eksetera. Donk, tout sa yo ke m sot site a la, ou kapab toujou mande pèmisyon avèk moun ki bò kote w yo pou w kapab deplase ale nan douch epi pou w ale fè yo. Men, pandan w sou tab la la, non. Pa retouche makiyaj ou tou, eksetera. Donk, yo pa fèt. Sa pa fèt pandan w sou tab. Ou kapab ale nan douch la pou w kapab ale rezoud tout ti pwoblèm sa. Lòt erè pou ou pa fè, se plede itilize telefòn ou pandan w sou tab la. Gen moun, y ap manje, kèlkeswa kantite moun ki te gen sou tab la, epi w wè yo menm yo konsa. Y ap reponn mesaj, y ap tèks, oubyen y ap tande mizik, sa li pa rekòmande, li vrèman entèdi. Dè ke ou sou tab w ap manje, telefòn nan li dwe nan bous ou, oubyen nan valiz ou, men chèche yon kote ou mete l. Li pa menm rekòmande pou mete l sou tab la, si pandan li sou tab la tou, ou kapab gen tandans pou w ap plede gade l si yon mesaj monte, eksetera. Donk, gade telefòn ou anndan sak ou, anndan bous ou, anndan valiz ou. Si toutfwa gen yon ijans, ou kapab toujou mande pèmisyon pou w kapab leve al rezoud pwoblèm nan oubyen al pran apèl la, men le mieux à faire se gade telefòn ou paske fòk ou evite tou pou w ap plede leve sou tab la de tanzantan. Lòt erè ke m ap raple nou, mwen konnen ke nou konn sa deja, se evite pou nou, pandan n ap manje a, pandan n ap mastike manje a, pou bouch nou ap fè bri, pou l pa fè tchòp, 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 tchòp. Evite fè sa. Jan de bri sa yo, yo vrèman nwizib. Donk, kontwole fason ke w ap manje a. Kontwole fason w ap brase bouch ou, w ap mastike manje a. Erè pou ou pa fè, se avèk sèvyèt la ankò. Lè ou fin manje, tout moun ap leve, pa pran sèvyèt la pou ou lage l nan asyèt la. Li pa bon. Pa pran sèvyèt la pou w ap voye l sou vè yo oubyen annik voye l sou tab la. Non, li pa bon. Sèvyèt la se yon sèvyèt ou t ap manje, ou t ap siye bouch ou, asireman li gen kèk ti kras manje, li sal. Donk, ou pa oblije plwaye l jan w te jwenn li an. Pa plwaye l jan w te jwenn li an, sinon sèvè la oubyen lòt moun yo ka konfonn li avèk yon sèvyèt ki pwòp. Donk, le mieux à faire se pran sèvyèt la epi depoze li tou dousman sou kote asyèt ou. Epi se tou. Dènye erè pou ou pa fè, se pa bliye remèsye moun nan ki te envite w vin dine ansanm avèk li. Ou te kapab gen tout bòn manyè pandan w te sou tab la, men si w pa remèsye moun ki te envite w vin manje a, vin patisipe nan dine a, se yon erè grav ke ou komèt. Et voilà mes amours, se tout sa nou te pote pou ou jodi a. Mwen si e sèten ke ou te renmen videyo a paske li te fèt nan avantaj ou, nan avantaj mwen. Epi tou, si ou poko abòne avèk chanèl la, pa bliye fè sa. Pataje videyo a pou ou kapab jwenn dezyèm pati videyo sa a ke nou pral pote pou ou trè byento, kote ke n ap montre ou kòman pou ou kapab itilize kouvè yo pi byen epi yon fason ki byen fasil. Donk, n ap wè ankò nan yon lòt videyo. Bizou pou nou tout.